Bonjou, bonswa, kenenpòt kote w ap tande nou an, enben ou branche ansanm avèk ti patnè Lestomak sou emisyon Gwo Bout Nouvèl la. Mezanmi, ti patnè pa te la, li antre nan kay la, li kanpe an je de je beton pou l vin pote tout nouvèl k ap fè aktyalite a ann Ayiti ak peyi etranje. Jodi a, m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou paske nou gen lontan depi n ap viv yon kriz Ayiti, paske nou wè yon pakèt moun yo kenbe peyi a an otaj, yo pa vle kite peyi a mache, fò di peyi a se peyi manman yo avèk papa yo ye, yo pa vle kite peyi a mache. E nou wè li prèske gen 1 an depi yo touye prezidan, mwa sa k ap vini an ki fè 1 an depi yo touye prezidan. Nou wè yon pakèt gagòt k ap fèt, yo mete yon moun sou pouvwa, fò di, m sonje dèfen grann mwen konn di konsa, lè w ap fè lobe danse tankou yon ti pope, ou mare kòd ladan, w ap prale isi, w ap prale lòtbò, w ap fè l danse, epi moun nan pa gen kenn pouvwa vre. So nou wè se sa k ap fèt, e nou wè Sendomeng menm, yo kanpe an je de je beton, yo pa vle kite Ayisyen janbe lòt bò a, nou wè Ayisyen ap fè echanj avè Sendomeng. Tout sa ki lakoz Ayisyen ap pase mizè lòt bò a, y ap imilye nou, tout sa ki lakoz se lidè sa yo nou genyen. Nou gen Ayiti, nou gon pakèt lidè ki pa vo anyen, sèl mete palto, vin fè yon kòlonn diskisyon, bay bèl diskou, epi lè yo soti andeyò kote yo soti a tou pòv, yo vini nan kapital la, yo vin, yo pran pòs, epi yo rich, kounye a, e sèl fanmi yo, yo pa wè pèp la. Chak jou, fè pèp la pran lari, al fè fouk yo si, fè manifestasyon, di rele aba, di sa aba dat. M panse pèp la kounye a fò yo pran men yo, anvan yo pran lari pou y al fè aba dis aba dat, moun nan, pou yo ka analize moun nan k ap fè yo fè sa, pou yo wè ki kredi moun nan genyen, ki plan moun nan genyen pou yo anvan pou yo soti nan lari pou yo al wè, pou al fè aba dis aba dat. Lè yo soti nan lari, yo di aba dis aba dat, kounye a nou vire yon moun, nou jete moun nan ki sou pouvwa pou nou ka pran pouvwa. Epi lè nou fin pran pouvwa bagay sa yo pa gen anyen ki fèt e se sèl byen nou n al fè epi nou pa fè anyen pou pèp epi chak bagay ki genyen nou fè bèl diskou nou pwomèt dis nou pwomèt dat epi pèp la pa janm wè sa. Yo tiye Jovenel. Jovenel mouri. Se yon sèl prezidan m konnen ki te gen plan pou te fè Ayiti al yon kote. Yon sèl prezidan. Yo tiye l. Kilè sa m t ap gade yon movie, yon seri, yon bagay ki te fèt Meksik. Gon prezidan ki t ap kite pouvwa, li chwazi yon moun, tankou jan yo te chwazi Jovenel pou moun nan pran plas li a. Epi men moun nan vini, moun nan wè peyi. Li wè peyi, li wè fè peyi a mache, li wè fè peyi a ale de lavan. Men diskou moun nan te gen an, li pa mache ansanm avèk diskou sa oligak yo ki nan Meksik la te gen. Apre sa, moun nan kòmanse ap fè diskou bagay sa yo, oligak yo kòmanse wè diskou ap frape yo, kounye a yo pa twò kontan sa, kounye a yo kòmanse ap voye fè moun nan menas de mò, ap fè voye bagay la devan kay li, menase l, bagay sa yo, jiskase yo tiye misye, yo bay misye yon bal nan tèt, yon bal nan vant, yo touye l. Epi yo chwazi yon lòt moun ki ap pral ansanm avè sa yo vle fè a, epi pou yo mete l sou pouvwa. M kwè se menm bagay la ki rive prezidan Jovenel pase anpil moun m tande moun ap di parenn this parenn that se parenn antouka si parenn si m pa m kwè si parenn nan pa te vle misye mouri misye pa tap janm mouri pase parenn nan te ka mete yon stop nan sa pou sa pa te janm rive fèt. E tout gwo gran nèg yo ki gen tout bagay yo ki te menase a tou bagay sa yo. Te gen milyon milyon ki menase a pase yo wè li te li tap pli fè sans pou yo retire Jovenel nan imaj la nèt ke yo pèdi tout byen yo ki menase a. Sendomeng ap imilye nou, pèp la chak jou yap touye yo Sendomeng. Epi nou gon lòt, on pakèt moun ap fè bèl diskou, byen yo, bagay sa yo ap Ayiti, tout bagay yo ap mache, on peyi w ap mache sou fatra, sou moun mò, on pakèt bagay, pa gen anyen ki fèt. Epi tout moun bezwen ale al nan eleksyon, bezwen pou pèp vote yo. Bon, kisa nou pral vote a? Kisa pèp la gen? Mwen menm, sèl bagay mwen se elimine tout moun sa yo, tout vye fake politisyen sa yo ki gen la, elimine tout. Pèp ayisyen an, lontan m konnen pèp ayisyen an, li t ap mache lakap tout nèg sa yo, manje yo kon kann, disparèt nèg sa yo, epi nou kòmanse avè yon lòt Ayiti. E pa e pa krim m ap preche, se pa bay sa pase moun yo. Nou fè twòp. Sendomeng ap konstwi yon miray la pou yo pwoteje peyi nou, epi chak jou n ap di yon prezidan Sendomeng. Non, prezidan Sendomeng la gen rezon, se peyi l. Li gen bidjè pou peyi l, li gen bidjè pou pèp li, li pa gen bidjè pou yon pakèt moun k ap soti vin nan peyi l, vin fè pitit, vin bagay. Fè peyi nou an meyè pou pèp nou an ka rete nan peyi a, pou yo ka gen yon bon vi nan peyi, pou yo pa al janbe lòt bò a, epi pou moun pa al fè wont. Si peyi nou te bon, pèp la pa t ap janm rive lòt bò, t ap gen anpil dyaspora ki vin pran vakans lòt bò, mennen lajan lòt bò. Sèlman si nou ta prale Sendomeng, sèlman pou nou t ale pou fi dominiken yo, bay sa pou moun ki renmen plezi al pran plezi avè fi dominiken yo, epi that's it. Men peyi nou t ap bon tou. Antouka, anpil moun pale, pa gen anyen ki fèt, se pa sa m di a ki pral fè yon bagay chanje. Se yon Ayisyen m ye, m konsène tou. M konsène tou, paske Dominiken ap imilye nou, men se nou menm ki lakoz. Se lidè nou yo ki lakoz. Paske m wè prezidan dominiken an te di yon bagay kilè sa nan Los Angeles. Epi yon pakèt moun ap reponn, yo, moun yo feel some kind of way. But, nèg la ka di sa l vle fè, paske misye ap travay pou peyi l. Bon, kisa lidè nou yo ap fè? Yon pakèt nèg ap prale, yon pa sanble avèk yon pakèt gwo valpa, gwo djèdjè, gwo djèdjè, pa menm vo anyen, ap vin chita nan prezans moun, ou di se lidè m, ou yo pral reprezante m. Mwen menm se sèl Jovenel m wè ki te vini la ki te ka fè yon bagay pou peyi a, ki te gen plan pou te fè bagay pou peyi a. Epi jan yo retire misye a, misye te twò trust moun bagay sa twò bagay. Se te mwen menm ki te Jovenel, lè m te wè lavi m te menase. M t ap mennen twoup Ayiti, mennen militè Ayiti pou yo te ka ban m sekirite pandan m fin fè ti tan m lan m gen an. Lè m te fin fè l, si m te ale, m te bay Ayiti vag pou nèg pa t manje m t ap fè l. Men m t ap mennen yon pakèt militè vin la, vin fè tan m nan, pwoteje m bay sa, apre sa lè m fin fè tan m nan, epi m remèt nou peyi nou, n a fè sa nou vle avè l. Antouka, se te avèk nou ti patnè lestomak, e se sa m te pote pou nou jodi a. M kite nou, m ap wè nou yon lòt lè pou yon lòt videyo. Ok?